Fanatik Maka, kòman nou ye? M pote yon ti videyo pou nou ke m panse nou pral renmen anpil. Menm jan nou toujou fè l, se pote le meilleur yo pou ou bò sit la. Paske nou di w sa, kesyon rive yon kote pou moun ap pale foutbòl, ti detay, epi ou menm gen de bagay ou anvi pale, ou pa ka pale tou a pa gen sa pyès. Depi w ap swiv Maka Sport Haïti, ou pa ka pa pale foutbòl, ou pa ka pa gen bèt sou ou. Nan jan de ti videyo sa yo, m panse se bagay ki pral ede w grandi, pral ede w aprann sa ke w pa t konnen. Sitou nan jwèt sa a w ap gade a, sitou nan bèl fèt sa a ki pral fèt Ozetazini, Meksik, Kanada. Èske w te konnen nan koup di mond sa a, ki chanpyona ki bay plis jwè nan mond lan ki pral kapab patisipe nan koup di mond sa a? Èske w te konnen tou top 10 klèb nan mond lan ki bay plis jwè ki pral kapab patisipe nan koup di mond sa a nan 2026 sa la? Ebyen pran ti chèz ba w, nou pral pote l pou w anndan videyo sa a. Pa bliye ajoute videyo a nan favori w, like videyo a, pataje l avèk kontak ou, epi abòne avèk paj la pou kapab moun ki mye enfòme. Ann ale, ann al wè ki chanpyona ki bay plis jwè ki pral kapab patisipe nan koup di mond sa a pou 2026 la. Ann ale ann Angletè, nan Premyè Lig la, se chanpyona ki klase nimewo 1 avèk 166 jwè ki pral kapab reprezante yo nan koup di mond la. Genyen Bundesliga an dezyèm pozisyon ann Almay ki bay 101 jwè ki pral kapab patisipe nan koup di mond sa a. Genyen La Liga ann Espay ki vini an twazyèm pozisyon ki bay yon afè de 82 jwè ki pral kapab patisipe nan koup di mond sa a. Genyen La Ligue 1 nan peyi Lafrans an katriyèm pozisyon ki bay yon afè de 81 jwè ki pral kapab reprezante yo nan koup di mond sa a. Epi genyen an senkyèm pozisyon La Serie A d'Italie ki bay yon afè de 66 jwè ki pral kapab prezan nan koup di mond sa a. Genyen Saudi Pro League la an sizyèm pozisyon e an Arabi Saoudit ki bay yon afè de 46 jwè ki pral kapab reprezante nan koup di mond sa a. Epi an setyèm pozisyon genyen MLS Etazini Kanada, yo 2 a yo bay yon afè de 43 jwè ki pral kapab patisipe nan koup di mond sa a. Epi an sizyèm, an setyèm pozisyon genyen la Super League nan peyi la Turquie ki bay yon afè de 43 jwè ki pral kapab prezan nan koup di mond sa a. Genyen la Championship an dezyèm divizyon an Angletè ki an uityèm pozisyon ki bay yon afè de 37 jwè ki pral kapab patisipe nan koup di mond sa a. Epi an dizyèm pozisyon nou jwenn genyen Eredivisie nan Peyiba ki pral bay yon afè de 34 jwè ki pral kapab prezan nan koup di mond sa a. Epi genyen klèb ki bay plis jwè ki pral kapab patisipe nan koup di mond sa a. Nou prale an Angletè, se Manchester City k ap jwe nan Premyè Lig la ki bay 19 jwè ki pral kapab prezan nan koup di mond sa a. Epi an dezyèm pozisyon nou jwenn Bayern Munich nan Bundesliga ki bay yon afè de 18 jwè ki pral kapab reprezante nan koup di mond sa a. An twazyèm pozisyon genyen Paris Saint-Germain nan peyi Lafrans ki bay yon afè de 16 jwè ki pral kapab patisipe e prezan nan koup di mond sa a. Epi an katriyèm pozisyon nou jwenn Arsenal an Angletè ki bay yon afè de 16 jwè ki pral kapab prezan nan koup di mond sa a. An senkyèm pozisyon nou jwenn FC Barcelone nan Liga a ki pral bay yon afè de 14 jwè ki pral kapab prezan nan koup di mond sa a. Epi an sizyèm pozisyon nou jwenn Manchester United an Angletè ki bay yon afè de 13 jwè ki pral kapab prezan nan koup di mond sa a. An setyèm pozisyon nou jwenn Crystal Palace toujou an Angletè ki bay yon afè de 13 jwè ki pral kapab patisipe nan koup di mond sa a. An uityèm pozisyon nou jwenn Atlético de Madrid ki an Espay ki bay yon afè de 12 jwè ki pral kapab prezan nan koup di mond sa a. Epi an nevyèm pozisyon nou jwenn Al Hilal an Arabi Saoudit ki bay yon afè de 11 jwè ki pral kapab prezan nan koup di mond sa a. Epi an dizyèm pozisyon nou jwenn de klèb tankou Al Nassr nan peyi Arabi Saoudit, Borussia Dortmund an Almay, Galatasaray nan peyi Latiki, Liverpool, ebyen ki klotire top 10 lan, yo bay yon afè de 11 jwè ki pral kapab prezan nan koup di mond sa a. Vwala, se te top chanpyona ki bay plis jwè avèk top klèb ki bay plis jwè ki pral kapab prezan nan koup di mond 2026 sa a. Pa neglije like videyo a, ajoute l nan favori w, epi pataje l nan tout kontak ou. Lè w fè sa, ou ede nou avanse avèk travay la. Rete sou Maka Sport Haïti pou nou kapab toujou pote le meilleur yo pou ou.